E mwen pèdi fòs mwen, m pèdi fòs mwen, m pèdi fòs mwen. Nou fon aksyon, nou fon aksyon. Retire nou, ou mèt al kouche, ou mèt al kouche, n ap gade sa n ka fè. Woy. Koze isi yo anpil, men sa ke tche mal. Pa kòmanse tranble la a non, ret an plas. Tèt chaje, tèt chaje. Mezanmi nou, kounye a la, e mwen k pral nan cho la wi kounye a. E mwen k pral nan cho, kisa m pral di manman? Sa m di konsa Sonia, Sonia e pa vre non. Kòman sa? E pa vre, se ankò, e mwen ak kòmè ki planifye sa w wè k pase a la. Hein? Ou pa wè e fim n ap monte. E fim n ap monte wi kòmè. Oh! Bon isit m pè. Kòmè Sonia. Sa vle di mango a se on bon mango li ye? Ou panse m ta pral fè ti bebe a tounen mango vre? Ou panse kòmè Viviane ta pral fè yon bagay konsa vre? Se ti nene nou bezwen fè pè. Sa w di m la a? Mezanmi kòmè, jan ti nonm sa frekan. E de chantè pa. Li gentan santi l pa byen. Kisa l gen? Manti pa gen anyen non. Pèpè konsa wi. Kapon kapon konsa wi. M pa t panse si ti nene te kapon nan eta sa non. Li gentan santi tèt li ap fè l mal, vant li ap fè l mal. Ki bò? Tè pale. Pa rans ki gen isi mesye. A ou nèg yo. Te gen moun ki ta fè ti nene mal vre. On bon mango mango a ye. Se kounye a de granmoun pou sik atansyon t ap frape atè. Kounye a la n ap anmède timoun mezanmi. Pwoblèm yo miltip. Enben antouka m pa rete non, m pa rete, m fin rann ou sèvis la m ale. Enben ok kòmè ale non. M ale wi kòmè Sonia. Enben ok. Ti Nene, m ap jere sa pou ou ok. E de chantè pa. M ap jere sa. San konsyans. Kouman m pran w la?